Jiska de jou, Zelensky ap pè gwo nèg. Zelensky ap konnen li gen apui l'OTAN toujou. Fò misye wè yo lage yo. Yo pa avè w ankò. Menm jan prezidan Jovenel sa k te rive l la. Prezidan Jovenel te konprann Lèzetazini te avè l malgre te vin vote Maduro kont Venezuela yo pa avè l. Se ti peyi ou ye. E m panse notab sa yo gen enterè pou yo jwenn yon akò. E Lawousi pa pral okipe Ikrèn. Se vre nou konprann Lawousi gen enterè pa l, l ap pi byen depann. Lawousi bezwen depann pwo-ris yo. E dabò, daprè kalandriye Poutine, Poutine di nèg ki pral pran pouvwa a, se prezidan chanm sena a. Sa vle di, e de negosyasyon ki pral fèt yo se la, e Lawousi e Lèzetazini ki pral fè yo. Nou wè sa k pase Nasyonzini. Misye ap pale avèk anbasadè Risi, anbasadè di sa, pa dwe pale avè m. M pa konn w kòm anbasadè Ikrèn. E li klè, e sa k ap rive misye la, misye se yon syonis. Misye se yon jwif, fò n denonse bagay sa a. Ayisyen k ann Ikrèn yo, k ap etidye, Afriken yo, Misye mete yo nan bonm kè pou Larisi lage bonm sou yo. Li di se fè kolonè al fè wout yo. Misye fè yo tounen boukliye. Misye se yon neyonazi misye ye. Misye finanse pa yon mouvman nazi k ann Almay ki gen plis de 15 milya de bidjè. Nou konn sa neyonazi yo te fè dezyèm gè mondyal. Yo estèmine moun. Sa vle di misye vle pou yo estèmine Ayisyen lòt bò avèk Afriken. E nou ta mande Liliane k ap radote ak tout lòt radyo boujwa yo pou yo bay mesaj sa a. E Zelensky tiye 800 mil risofòn Donetsk Donbass. Lemond pa janm di anyen. Ameriken debake Lirak, li debake Afganistan, li debake Lasiri. Pi gwo kou yo fè, yo touye Kadafi. Pa gen moun ki di anyen. Ameriken al vòlè rezèv dò nou an 1914, pa gen moun ki di anyen. Ameriken tiye 20 mil Ayisyen nan mach atè. 94, li fè koudeta. 91, li tounen an prezidan deplimen. Menm Ameriken sa li kraze diri nou. Li kraze lame nou. Li kraze teleko nou. Li kraze touye kochon kreyòl nou. Menm Ameriken sa enstale gang nan peyi a. Sèl moun ki gen kouraj ki di gang yo se gang ameriken, se Michel Souka. E m panse Michel Souka se yon gwo istoryen, moun dwe bat bravo pou li. E gen moun nan peyi a. E li klè. Sa kap pase nan peyi a la, zam yo se zam ameriken yo ye. E nou wè Larisi antre Mali, Larisi rezoud kesyon fenomèn gang ki tap bay pwoblèm Mali a. Sa vle di, lè w konpare avèk Larisi, si w pa gen dirijan, e nou wè sak pase Kiba. Kiba se yon gwo peyi medikal. Menm Ikrèn yap pale a se Larisi ki devlope Ikrèn, Belarisi, Kore di Nò la, e Kore di Nò Lachin nou wè sa yo la, se gras a Larisi. Inyon Sovyetik. Se pa di m dakò avè enperyalis non. Si m te nan plas Poutine, m pa tap ka kite moun vin touye m. Pandan nap pale la, Moun sa pa janm bay enfòmasyon sa. Le gouvènman ameriken gen pwojè pou l retire la Gonav anndan Ayiti. Yo fè l tounen yon zil atifisyèl. Menm jan yo te pran Anavaz. Sa vle di, se yon batay pral mondyal e m panse nan kontèks jewopolitik la la, e li trè frajil, e m panse dirijan ayisyen yo pa gen nan pran pozisyon mal. E kit ou te pran pozisyon, y ap manje w pi devan, yo p ap bezwen w. E m wè Ariel, tan lòt moun ankò nan radyo k ap pale tenten. Lè yo mande deba, vle fè deba. E gon lòt nèg met chapo ba devan l Rebi. Inè Rebi te fè yon gwo emisyon nan radyo Metropole jiskaske yo te te Rebi anti ameriken. Dabò Rebi se yon estratèj militè, li fè dwa, li fè listwa, l konn yon pakèt bon bagay dan lemond. E m panse felisitasyon de moun ki ap fè dè apwòch syantifik sou kesyon an e antan listwa tou. E si w pa konn listwa w pa ka fè deba. Nou wè Larisi ap pran anpil sanksyon e nou wè nan foutbòl la tou yo sanksyone l, kisa w ka di sou sa? Bon, m sot di w sa talè a la, tout se pwojè fou yo ye. Larisi fè kontra avèk Larisi fè kontra avèk fifa, dwa dimaj nan men Larisi li ye. Ou konn sa trè byen. FIFA fè akò a Larisi pou 100 milyon dola pou dwa dimaj. M sot di w talè a depi Larisi retire dekonekte tout satelit sou Soyouz, tout lemonn tounen akayik. Ou tounen òm primitif. E li klè. Tout sanksyon nèg yo ap pran la, li pral e yo k pral sibi l. Li pral di pou yo. E tout espesyalis jeopolitik di l. E Poutine se yon bèt de gè. Se yon KGB k o pouvwa. Pa gen anyen li pa fè. Tout sa Poutine di l ap fè, l ap fè yo. Tout sa misye di l ap fè yo. Ou wè aktyèlman l ap mete nikleyè an aktivite. Tout alye misye yo gen zam nikleyè. Sa vle di moun pa betize. Yè swa la. Kore di Nò lage yon bonm sou lanmè Japon an. Bagay la pran lòt baz. E ou wè sa l fè? Misye voye 4 bonbadye nikleyè yè an Siri, nan Meditèrane a. Pandan bonbadye a rive, tout flòt anglè, fransè kraze rak. Yè misye kraze 3 avyon pou laprès k ap pote èd imanitè. Èd imanitè a se yon pretèks pou pote zam ba ou. Misye di espas aeryen Ikrèn moun pa vole ankò. Sa vle di, kesyon sanksyon, yon nèg ki nan KGB. Larisi fè istwa se lagè lap fè sèlman. M kwaze yon ris, misye kale yon bannann li manje l konsa. Ris la pa manje bannann a bouyi non. E se moun lagè yo ye. Se moun, yo depi yo fèt e nan lagè, yo goumen kont Anpi Otoman, Bizanten, afè bagay sanksyon, pa abitye a bagay sa a. E plis sanksyon w ap met sou Poutine, w ap fè Poutine plis ògeye. Ou lide sanksyon ou ka mete sou Poutine, e li ka mennen, li mennen bout nan nikleyè yo. Epi tout moun pèdi dan lemonn. M pa ta renmen Poutine rive la avè nou. E pou moun ki ap gade yo, kisa KGB a vle di? KGB se yon ansyen sèvis ransèyman Inyon Sovyetik ki te kont la CIA e ki vin kraze, ki vin tounen FSB. E pou lè Poutine rive, li refòme FSB a KGB. Paske peyi se enstitisyon ki fè sa. Jounen jodi a se gras a KGB sa fè Poutine fò. E se youn nan pi gwo enstitisyon an Risi. Pa gen peyi san sèvis ransèyman. E li, tout sa nèg yo ap fè nan mond lan, depi 15 an Poutine ap prepare bagay sa a kont loksidan, kont konplo a. E gon bagay Michel Soukar di, Poutine est depuis l'Occident. Se Poutine ki bloke pwojè a. E gon lòt pwojè ankò gen, pwojè GPTB, fanm ka marye a gason, fanm ka marye a fanm, ou ka fè maryaj pou tous, ou ka marye a chen, ou ka marye a mi. E gon bagay, gon batay kiltirèl k ap fèt, paske an Risi, se la fanmi yo pale. Yon fanm, yon gason. Nan zòn arab la se poligami. Yon nèg ki arab ka pran 5 fanm. Lemonn arab, tout lemonn loksidan e Mwayen Oryan pa avè lè Staline nan pwojè l la. Il y a la choc culturel. E Poutine ap defann la valè familyal. Ozetazini, si w gen yon timoun, se a 18 an li ka deklare sèks li. Nèg, timoun nan gen dwa Ozetazini gen 2 sèks. Li gen bouboun, li gen kòk. Men mond nèg y ap konstwi a. Si nou pran bagay la sou le plan politik, sou le plan politik militè, ekonomik, non. Gen sa k rele la valè kiltirèl, on appelle choc culturel. Chòk kiltirèl yo pi enpòtan. Paske sa nou rele la mondyalizasyon an, li gen lakilti. E sa k fè, e sa k fè, ou wè sa yo pè. Avèk kilti yo anvayi nou. Yo di n anvi pran bal, chwa a pete, paske depi w pèp pa gen kilti ou pa yon pèp. E la Poutine ap defann la valè Larisi, ni Liran. Tout peyi ki nan blòk Larisi yo, yo gen yon valè y ap defann. E m kwè Loksidan pa ka bay moun valè. Ki jan w konprann pou 2 masisi nan yon kay ka gade yon timoun? Ki yo konprann mèt la? Nèg la kanpe l di w ka marye yon bèt. E m ap gade an Angletè gen yon dam ki marye a yon pon. Sa se yon bagay stipid pou moun marye a yon pon. E gon milyadè arab ki achte yon chamo, li lwe yon djèt pou li. Sa inaseptab, ki jan moun ap mouri dan lemonn nan grangou. E ki pwoblèm, ki pwojè nèg yo genyen? Nèg yo gen pwojè pou yo fè ble tounen biyokabiran. Nèg yo pou fè dlo tounen bagay serye. Manje n ap manje, loksidan bezwen fè biyokabiran pou yo touye tout moun sou planèt la. Lèzetazini ak tout alye yo gen pwojè pou l tiye 4 milya moun nan mond lan. E poutèt sa y ap ba nou vaksen, y ap ba nou maladi. Yo di an ekonomi gen lòf e la demann. Lè gen twòp moun, depi pa gen, depi gen twòp moun, y ap di y ap fè yo touye nou. Se pwojè sa yo genyen. Ameriken ak tout Lewòp di gen twòp moun. Epi tou gen manje pou tout moun manje sou planèt la. Gen manje pou 10 milya moun manje. Ou konn sa yo fè an Angletè, Kanada, yo konn jete manje yo nan lanmè, yo jete ble. An Afrik, moun ap mouri mò de fen an Ayiti. Men mond Etazini bezwen konstwi a. Se mond sa Poutine kanpe anfas li. Poutine di, yon gason, yon fanm ap defann lafanmi. Misye di, fò tout moun, fò gon egalite a tout pèp yo. E pa paske m se Ayisyen ou se Ameriken w ap di m, o, fò m danse piti sent. Fò m danse tèl mizik. Non. E gen kote nan mond lan menm wi, si tèlman nèg yo ale twò lwen, nèg yo ap mande w, nèg yo ap mande w, ou gen dwa gason y ap mande w ki sèks ou. Ki yo konprann ou pa yon kote pa gen travay, m gason y ap mande m ki sèks mwen. Se yon bagay terib mèt la. Ou fanm nèg ap mande w ki sèks ou. Sa grav. Se mond sa e chòk kiltirèl sa genyen. Chòk kiltirèl la pi enpòtan pase sa nou rele teknoloji militè a. E sa k fè nou ap pale lenperyalis kiltirèl. Dominasyon ameriken an se enperyalis kiltirèl li ye. Tout valè w genyen yo l kraze yo. Ou wè l kraze vodou. Li touye kochon kreyòl ou, paske l konn kochon an, li se nanm nasyon an. Ameriken gen pwojè pou l detwi bèf, kabrit. E poutèt sa li vini ak kabrit, kabrit amelyore. Li ba w 10 000 dola, li touye 5 kabrit pou ou, epi li ba w 2 kabrit amelyore. Tout sa w gen antan kilti l ap detwi l. Men kisa yo vle fè nan mond lan. E poutèt sa nou menm, nan politik ekspansyonis Poutine nan, nou pa dakò avè l non. Ofon li gen rezon. Li gen rezon. E jounen jodi a, fò konprann 1915 an 34, lè Ameriken prale, Ameriken pran tout tè nou yo bay Repiblik Dominikèn. Li trase fwontyè a. Tout bon tè yo bay Repiblik Dominikèn. Paske se nou ki pral mennen deba pou mache soutretans. Nou wè sa y ap fè la. Yo touye peyi a. Yo vòlè tout lajan peyi a, mete gouvènman fantòch. Li fè phtk fè 10 an la. Moun ap mouri grangou. Menm prezidan phtk te vle al pran kontak Larisi la, Turquie l touye l. Paske l gen gang politik yo fè touye l. Sa vle di men peyi a. Se sa Lèzetazini fè. Si Ayiti nan sa l ye a, se Lèzetazini ki responsab. Se sa l fè. Depi l pa ka mennen w, li detwi w. Li jete Dimas Estime. Ou ka pa dakò avèk Aristide wi. 90 Aristide te yon gran prezidan wi. Li fè Aristide bay koudeta, lè Aristide tounen bò Aristide deplimen, li mete l dan yon vit. Tout moun ameriken santi k ap bagay li kraze moun dan. Li pa janm maniga prezidan. Li di pa fè moun eklere. Tout moun ki eklere li konbat yo, li konbat imen. Li vòlè rezèv dò nou ki evalye a 60 milya de dola. Ant Larisi avè Lèzetazini sa k fè pi plis mal? 300 zan esklavaj. Chèn nan pye. Mete nou nan tou yo lage sou yo nan tèt nou. Sa k pi mal? 300 zan lesklavaj. E pa Larisi ki t ap fè l non. Se lè blan, se lè blan loksidantal avè lèzameriken. Dezyèm peyi ki pral konn endepandans Ayiti, se Larisi wi. Bwa te gentan an kontak avè lè tsa Larisi wi. Nou te siyen akò di Nwatik wi. Se sa l ye. Nou gen plizyè Ayisyen k ap etidye la, Larisi gratis wi. Depi sou René Théodore Gérard Pierre Charles wi. Ameriken pa ba nou bous non. Ki bous nou ba nou se bous syanzimèn, filozofi al pale tenten. Li pa ba nou bous pou n aprann bay teknik. Se sa l ye. E Ayiti gen dwa granmoun pou l gen souverènte l pou l kopye a peyi l vle. E mwen m panse, si fò ameriken jwenn antant a Poutine, e si yo pa jwenn antant a Poutine, si Poutine pase bouton an hip, kaka ap voye nan mond lan. M ta swete limanite tout antyè tande sa, m felisite nou, timoun rezo sosyo. E gen bagay se nou k bay moun andeyò. Gwo radyo pap bay yo. Chak radyo nan peyi a gen 8000 dola nan anbasad amerikèn. E mwen k di l, Kiskeya, Metropole, Galaxy, vye Anèl Belize pa menm konn li yon chèf gang ap pale kaka sou Larisi. Yon nèg yon alfabèt li ye. Karayib tout gen lajan nan anbasad amerikèn. Sèl Bondye k te di l. Sèl Bondye k te di l. Chak gwo radyo nou tande nan peyi a, yo gen 8000 dola nan anbasad amerikèn. USAID ba yo.